wè koze mesye, wè nan kisa madanm mwen lage m mesye. I gwòs, i ansent, i di tèt a lyon i ta manje. Pou dat m nan raje la, m ap bat raje a m pa janm ka jwenn on lyon menm non. Sèl cheval, bourik, mouton m ap wè nan raje a la. M pa janm ka jwenn on lyon non. Tonnè boule m èvè je fò m jwenn lyon an wi. Pi pa make vit la. Bon, di Marco, sa w ap chache konsa nèg? Yo, madanm m nan nèg ki lage m nan à la recherche des lions wi nèg. Quand on parle de à la recherche des lions, sa vle di i gwòs, l ansent. Ò, on tèt a lyon pou m pote bèy, pi manje pi pa make vit la. On lyon m ap chache nan raje a la wi nèg. Bon, nan ki peyi ou konnen w ap viv la nèg? Kòman nan ki peyi m ap viv la nèg? Ayiti w ap viv nèg, pa gen forè, pa gen lion. Gade Steevy, Steevy, m pa nan wè, chak fwa m di w m ap chache yon bagay pou madanm mwen, ou toujou ap chante m kantik, pa vann kaka konsa. Bon, son verite m ba w nèg. Pa gen bagay sa yo Ayiti nèg. Kòman Ayiti pa gen lyon an? E on tèt chen w ap pran, on tèt chen. Kòman? Bon, madanm mwen m di m chache on lyon. On lyon pou li, pi pa make pitan w ap tchimen. Bon, i konnen w p ap jwenn li nèg, Ayiti w ap viv nèg pa gen bagay sa yo. Kisa m p ap jwenn nan Steevy? Ou p ap jwenn lyon an nèg, ou p ap jwenn lyon an pou pran tèt la bay manje. Steevy, pase w nan nèg, bon madanm mwen. Fè m poze m, fè m poze m, bon ou p ap jwenn li vre. Gade nèg, ou enbesil, ou egare, ou fou, ou sòt wi nèg. Kiyès ki fou a? Ou pi fou, ou pi sòt, ou pi enbesil. E sa k fè sa, pwouve m sa. Bon m ap chache yon lyon w ap tchimen, ou fistre.